Prepare ou zanmi m, men nouvo epizòd ou t ap tann nan, men l rive sou ou. Atò si jan jou l te wè m te gen yon fanmi, li pa t ka kanpe, li pa t ka fè gran gwosè derèspèktè sa te wè. Mantò, feyton w t ap tann nan, anpil leson pral tire ladan l. Ou menm, èske ou poko janm antò nan lanmou, hein? Enben ou menm ki gen konsyans, fwa sa, ou pral gade avè nou. Mantò! Oh Dayou renmen bèl timoun wi m pap baw manti m tou damou. Ki jan de renmen l ye la? M pa konprann. Bon papa, poukisa w pa ka antann ak manman m hein? Tout jounen se yon diskisyon, yon diskisyon, yon pwoblèm. Aprè konbyen fwa ou antrene? M pete kouri, lè m gade m wè tifi a la nan lari a, lè m ale pou m pran l, m pa gentan. Dat misye di m l ap vini la kèt shit pa sanble a fè la menm non. Oh Jezi! Mezanmi! M ap envite nou tout moute sou YouTube, sou Facebook, al abòne a chanèl YouTube Ton Chadlin an, epi w ap jwenn gwo feyiton sa ki pral souke planèt la. Abòne w a paj la, ake Ton Chadlin pa gen strese.